oh wi, e se Reginald, se Reginald Cangé ki te enspire mwen, li di m se yon atis. An kisa w atis la? An kisa w atis la? Ou atis nan vòlè kòb moun sou Facebook? Oh wi, se Reginald Cangé ki te enspire mwen. Oh wi, m te chan, m te ka chante. Yo pa di w pa ka chante non. Yo pa di w pa ka chante. Men yo al chante nan blan. Ou ka degaje w wi. Men pa gen rezon la Natacha pou nan fè videyo. Pou nan soti mizik, fè videyo, kounye a ki avèk de pye fen w lan, tankou de pye vye bale, kounye a w pa pè w pa krent, ou pral chante. Ou chaje pwoblèm pou jere, bon fouk ou pa bon, achte pay de vè foubi fouk ou. Fouk kilòt ou bay nèg an se siye men, ou pa jere sa, e foli gen sou moun ap jape. M te di w sa, pa atake lyon an, lyon an ap dòmi ou vin teke grenn lyon an. M di w sa deja, pa teke grenn lyon an. Wè m te kite w an repo, ou teke grenn lyon an, la a fò met grenn nan mouda w kounya. M ap chache w lontan. Wè m te ba w vag. Mwen.